Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade emisyon sa Lodan Pwèl Dodos. Non pa m se Robenson Monsignac an biyolojis an medikal. Jodi an, mwen vini avèk yon kesyon ki vrèman enpòtan pou ou. Èske yon ensèk, oudimwens yon mouch kapab la transfere yon enfeksyon parazitè oubyen yon enfeksyon bakteryèn? Nou mande w tanpri pou kapab lan rete atantif, n ap vini ansanm avèk repons lan pou ou lan dezyèm pati emisyon Salut dans Paul Todos. Emisyon Salut Paul Todos se yon emisyon ki fèt an chak semèn ansanm avèk an Robenson Monsignac. Emisyon Salut Paul Todos li pa la pou l fè kè w sote, okontrè li la pou l kapab ede w jere sante w. Emisyon Salut Paul Todos li ap fè w konnen tout senptom yon maladi genyen. Dekwa si ou malad pou kapab lan pa neglije pou w ale lopital pou kapab lan jwenn sante. Paske sante w se paspò frè m. Nou retounen ankò yn fwa ansanm avèk an dezyèm pati emisyon sa Loudan Pwèl Todos. Nou vrèman remèsye w di fèt ke ou te rete atantif pou kapab lan tande tout sa ke nou pral di w. Repons lan se wi, yon mouch kapab transmèt yon enfeksyon parazitè e l kapab transmèt tou yon enfeksyon bakteryèn. Se sa ke nou pral pale w la. Nou pral pale w de yon parazit, ke parazit sa li sòti nan yon mouch. Parazit sa li rele Trypanosoma cruzi. Nou pral ba w anpil detay konsènan parazit sa. Trypanosoma cruzi se yon parazit an menm tan tou li se yon flajele sou 2 fòm. Li gen yon fòm ekstraselilè mobil e li gen yon fòm tou selilè imobil. Sa vle di lòske parazit sa li ap viv lan mouch lan, lan selil ki anndan mouch lan, ebyen li pran yon fòm ekstraselilè mobil. Ok, sa vle di li rete mobil o nivo selil ki ap viv anndan mouch lan. Ok, li pa fè okenn dega. Men yn fwa ke mouch lan li menm li transmèt parazit sa pa ou menm lòm, ebyen lòske parazit sa li antre o nivo san w, ebyen li pran fòm imobil. E Trypanosoma cruzi se yon parazit ki pwovoke yon maladi lakay lòm. An menm tan tou, li devlope yon maladi tou lakay animal yo. Paske fòk ou pa bliye, mouch lan li poze ni sou moun, ni sou pyebwa, ni lan fatra, ok, ni sou animal yo ki lan raje a tou. Ok, ebyen la, si mouch sa li menm li enfekte, li kapab kontamine tout bagay sa yo. Trypanosoma se yon parazit ki soti lan yon ensèk enfekte ki rele Triatoma. Se konsa ke ensèk lan li menm li rele. Ok? Si nou pa vle di ensèk, an nou gen dwa di mouch. Ok? Li rele Triatoma. Ensèk sa li menm li sòti lan peyi Amerik di Sid. Paske depi nou pale de Amerik di Sid, nou konnen tout peyi sa yo. Ok? Sa vle di, ensèk sa li menm, se lan peyi sa yo l ap viv. Tankou Brezil, tankou Chili, tankou Ajantin, tankou Pewou, tankou Bolivi, eksetera. Ok? Ebyen, lè yon moun li menm li enfekte ansanm avèk parazit sa, li ba li yon maladi ki rele Chakas. Se yon maladi ki vrèman, vrèman danje. Ebyen, kòman fè yon moun li menm li pral kapab enfekte ansanm avèk parazit sa? Li trè fasil pou yon moun li enfekte ansanm avèk parazit sa. Pa egzanp, ou gen dwa chita la, epi mouch lan li menm lan ki enfekte a, li vin poze sou ou, pandan li poze sou ou, li mòde w. Ok, ou menm ki ap gade videyo sa la, ou pa ka pa fouti di m èske mouch pa konn mòde w. Ok, lè l mòde w, ebyen li transfere e parazit sa o nivo san w. Lòske parazit sa li menm, Li antre o nivo san w, l al pètibe selil yo. Ebyen, lè l antre lan san an, l al atake globil blan yo. Lè l atake globil blan yo, li la pou l kapab la e wè si l te kapab antre anndan globil blan an. Lè l antre anndan l, ebyen, li eklate globil blan an. Ok? Lè l fin eklate l, epi l al chache yon lòt globil blan ankò, li eklate l. Lè sa li vin pran yon fòm imobil o nivo san an. Nou kapab di w tou maladi sa ki rele Chagas la li menm, se yon maladi ki mòtèl. Sa vle di, depi moun nan li enfekte de parazit sa, ebyen, lòske parazit la li menm li koumanse ap eklate globil blan yo, lè sa ou menm w ap vin san defans. Paske parazit la li menm, lè l antre anndan globil blan yo, li manje tout estrikti ki anndan globil blan an. Depi l fin manje l, epi poum, li eklate l. Epi l al pran yon lòt globil blan. E se si parazit sa li menm, de tanzantan l ap peple lòt parazit. Lòske li vin ap peple lòt parazit, ebyen lè sa, li pral vin ba ou anpil pwoblèm. Lè sa, parazit sa yo, yo pral sikile o nivo sistèm sangin nan. Maladi sa ki rele maladi Chagas la li menm, se yon maladi enflamatwa ke li ye. Sa vle di ke ou gen dwa rete ou wè zye w li anfle, ou gen dwa rete tou ou wè bouch ou li anfle. Sa vle di ke se yon maladi ki vrèman frajil. Ebyen, lan peyi Amerik di Sid yo, ebyen, gen afè de 6 a 7 an milyon de pèsòn ki enfekte ansanm avèk parazit sa. Ebyen, parazit sa, lòske yon moun li enfekte de li, ebyen, li vin peple an pakèt parazit o nivo san. Ebyen, parazit sa li menm, li gen chans pou l kapab la mache atake tout ògàn yo. Lè l koumanse ap atake ògàn yo, pa egzanp, li gen dwa atake kè w, li gen dwa atake sèvo w, ok, li gen dwa atake poumon w, e li menm gen dwa atake ren w. Ebyen, lòske li menm li vin atake yo, ebyen, ou menm w ap vin santi ke ou pa anfòm. De tanzantan w ap vin santi ou byen, de tanzantan tou w ap vin santi ke ou mal tou. Men ou p ap janm konnen èske se enfekte ou enfekte ansanm avèk parazit sa. Ebyen, vin rive yon lè, lòske, vin rive yon lè, lòske ou vin rete yon lè, ou vin, e lafyèv vin kòmanse ap deklannche sou ou, oubyen tou ou vin santi fatig, ou vin santi de doulè o nivo tèt ou, o nivo kò ou, ebyen lè sa w ap vin kapab konnen ke ou malad, e lè sa ke ou pral kapab ale lopital pou kapab konnen ki jan de maladi ou atake. Se sa k fè ke li enpòtan lòske swa ou kite yon manje la ou di mwens ke ou kite kèlkeswa sa w ap manje a, ou mete l yon kote, ou wè mouch poze sou li, ebyen li t ap pi enpòtan pou kapab la pa kontinye manje manje sa paske mouch yo, yo vrèman enfekte nan sans sa. Konprann? Paske ke mouch sa yo, yo lan tout kalite bagay, yo poze lan tout kalite bagay. Yo poze lan fatra, yo poze sou bèt ki mouri. Èske w konprann? Sa vle di, ou menm ou gen dwa annik rete chita epi w wè mouch lan li vin poze sou ou. Se sa k fè ke, men, e, mouch sa m ap pale w la, gen an Ayiti, men yo ba l yon ti non mouch a vè. Ok? Se non sa yo ba li. Men, mouch m ap pale w de li an, se yon mouch ki ap fè ravaj, lan Amerik di Sid, lan Amerik Santral. Li tiye anpil moun, li tiye timoun kou granmoun. Ok? Ebyen, nou pral antre lan sentòm e parazit sa. Sentòm nan se kisa li? Lòske yon moun li fin enfekte pa mouch sa, ok, ebyen moun sa li menm, apre 2 mwa oubyen 3 mwa, ebyen li pral vin deklannche yon sentòm e tonbe leve. Depi m pale w de sentòm tonbe leve, sa vle di, jodi a ou gen dwa santi w byen, epi demen ou santi w mal. Sentòm nan se kisa? Ebyen, moun sa, li pral vin genyen lafyèv, jan m te di w lan. Moun sa, li pral genyen dè fatig, li pral genyen doulè miskilè, sa vle di li pral santi kò l ap fè l mal, e li menm arive genyen dòmi lan zye de tanzantan. Ok? E moun sa tou, li, dèfwa, li kapab lan vomi, e moun sa tou, li gen dwa pèdi pwa tou, ok. Moun sa, o nivo gangliyon yo, ebyen, li pral vin genyen de enflamatwa ki pral rive. Sa vle di, gangliyon yo pral anfle. Ok. Dèfwa ou gen dwa wè li anfle men wotè e dèfwa tou ou gen dwa wè li desann. Ok. Dèfwa moun nan gen dwa dòmi epi lè l leve li wè zye l men wotè e diran jounen an li wè zye l li desann. Ok. Sa vle di ke se sa k fè ke parazit sa li menm li tiye moun. Lan dènye degre l, sa vle di lan dènye faz li, ebyen li pral vin bay moun sa dyare. Li pral vin ba li vomisman. Ok. E tou, moun sa tou, dèfwa tou, li gen dwa santi tèt li ap vire l. Ok. Ebyen, lè sa, fòk moun sa li menm, li kapab lan pran de mezi pou l kapab ale lopital, epi pou doktè kapab fè dyagnostik pou li, epi pou l kapab konnen kisa li genyen dirèkteman. Sa vle di ke se yon parazit ki touye moun fay min. Depi w wè l koumanse atake sèvo, li koumanse atake poumon yo, ok, li pral vin ba w pwoblèm lan respiratwa, sa vle di ou pral vin kapab lan pa ka respire byen, ok. Dèfwa ou gen dwa santi senti w ap fè w mal tou. Dèfwa tou ou gen dwa santi senti w nòmal tou. Se la ke ki vin fè anpil moun pa ka idantifye èske se enfekte yo enfekte ansanm avèk parazit sa. Ok. Sa vle di se yon parazit ki vrèman rize. E sa fè ke li tiye moun anpil konsa nan Amerik di Sid yo. Ou menm ki ap gade videyo sa, li enpòtan pou kapab lan toujou kontinye veye sou sante w. Paske sante w se lavi w li ye. Se sa k fè ke depi w santi ou pa anfòm, ebyen, ou wè jodi a ou leve pa byen, demen si Dye vle ou anfòm, apre demen ou wè w pa byen, ebyen, li enpòtan pou kouri ale lopital pou doktè kapab ede w ansanm avèk sante w. Ok, se vrèman enpòtan. Se la ke nou kanpe ansanm avèk a emisyon sa nou dan Pòl Dodo sa. Nou vrèman remèsye w difèt ke ou te tande tout sa ke nou sot di w la konsènan parazit sa. Non pa m se Robenson Monsignac. Semèn pwochèn n ap vini ansanm avèk yon lòt maladi pou ou. Maladi sa se malarya. Kote ke malarya li tiye anpil moun. Nou pral pale w anpil de li e nou pral menm di w ki parazit ki bay malarya. Nou mande w pou kapab toujou rete kole ansanm avè nou. Toujou abòne ansanm avèk chanèl la dekwa lè m voye yon videyo ki pale sou sante pou kapab jwenn li. Tchaw!